Fanm ap mande m lajan, kriminèl nan bouda m, peyi cho nan bouda m. E nou te ban mwen l. Nou te ban mwen l. Ki remèd nou panse k ap bon, mesye? Mwen, m panse ke yo, si nou pran ti sèl a sitwon la. Sèl a sitwon? E pa vre, papa. L ap bon? E pa sèl a sitwon. Sa l ye, sa l ye? Mwen, m p ap ba w manti la, ou wè si w pran yon ti vinèg a piman la, patnè, epi lòt tande. Bon, m panse piman ap bon mwen menm. Ou voye nèg al boule grenn li menn. Wè baz, m te gon popilasyon nan prèl man. Chè! Met yon ti gaz. Pa sa li mèt tach. Mwen ame gè Ikrèn n ap fè la. Nan men mesye men m ale mesye m pa rete la. Lage pye w frè, lage pye w. Jèn gason, ou se premye jèn ayisyen ki arive detwi nasyon an Mòpyon ki nan ki nan fouk jenès maskilen an. Fò w pale avè nou, fò w pale avè nou. Ki sekrè w, ki sekrè w? Jenès maskilen ap gade. Pou m byen di nou pèp la, li pa t fasil. A vle di menm avèk 3 ti jèn, nou met tèt ansanm epi nèg yo ban m on remèd. Epi remèd yo ban mwen an, epi m konpoze tout ansanm, epi bwa kale. Ou fon melanj. Ou fon melanj. Ou fon melanj. Ou fon melanj. Alèz de On moun ki bezwen remèd sa w ap kontakte m. Men fò w gen kòb w ap kontakte m nan 48 19 15 20. Enben oke, jounalis sa fò w retire kò w, w ap gate lontan.